Podyab! Gade mizè moun Kwabosal. Gad mizè grimèl pou te nan dlo a. Bon, m pa filme Nicole pou Vloggy ka wè nan ki mizè Nicole ye Kwabosal. Bon, m pa filme Ti Anèl pou. Hein? Videyo a m ap fè. Bon, m al pa filme fatra. Ou Jezi, gade mizè m Kwabosal. Bon, m pral voye nou sou Facebook pou yo ka regle, rezoud pwoblèm nou. Rosie te fè foto li. E pa filme m ap pa filme l. M ap fè videyo dlo a. Videyo dlo. Pou yo ka wè mizè nou nan ki fatra nou ye. Gade mizè machann Kwabosal ap pase Jezi papa. Gade dlo, gade dlo, gade dlo. Hein? Videyo a m ap fè. Videyo dlo a m ap fè. Hein? M pran Nicole wi. E videyo a wi. M pran. Hein? M ap voye videyo, videyo a pi bon. Ou pa konnen tout mouvman k ap fèt la, ou wè l. Non, li p ap tonbe. Gade! M ap byen pran videyo a byen. Bon, m gentan pran fatra lontan. An bon, pa konnen m pral voye nou sou Facebook pou yo ka wè pwoblèm nou, mizè n ap pase. Tout moun nèt, tout moun. Bon, m pran Sentàn. Tout moun pou yo wè nan ki. Tout moun. Pral voye nou sou Facebook sou gwo ekran. Wè, mezanmi. Gade chita malerèz yo, gade. M pran tout moun. Tout moun pral sou Facebook la. Manyòk bouyi. O dyab. O dyab, m pran tout ti inosan yo. Bon, bon, m pran ti malerèz sa t kouche a. Bon, m pran ti malerèz sa, o dyab. Ou pral sou gwo ekran, sou Facebook ou pral. Bon, mèsi vini m pran pòdyab pou m ba w pou fanmi lòt bò yo wè w nan dlo. Pou wè mizè, pou wè mizè, mizè, mizè nou nan dlo. M pral ba nou wè videyo a. Bon pa pale.